Youn nan bagay ke anpil nan nou pa t janm konnen, yon ti bo kapab di anpil bagay sou santiman ke w genyen pou yon moun. Yon ti bo kapab senbolize lanmou, sansyalite, epi li fè pati de preliminè ki kapab fè w pase yon bon relasyon seksyèl. Yon ti bo sou fwon senbolize tandrès, e lè w fè l nan kou menm, li kapab eksite w. Avèk bouch ou sèlman, ou kapab fè ti mòde, karese, eksite, epi souse tout pati ak tout zòn sansib ki genyen nan kò patenè w lan. Youn nan bagay ke w dwe toujou konnen, yon ti bo li toujou rekonfòtan. Sa vle di, li kapab mete lajwa nan kè w e menm rive diminye strès ou. Se sa k fè nan videyo sa a, nou pote pou ou 5 tip de bo ke w kapab fè. Kòman w kapab fè yo e kisa yo senbolize, se de sa n pral pale nan videyo sa a. Tande zanmi m, sou chanèl sa a, nou pale de devlopman pèsonèl, nou pale de motivasyon, nou pale de sediksyon, de lanmou e de sante natirèl. Si se premye fwa w vizite nou, nou envite w abone epi aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate chak grenn videyo ke nou pibliye. E ou menm ki toujou ap sipòte travay sa a nan kòmante, nan like, nou di w mèsi, mèsi, tchaw. Gen yon otè ki di ke yon ti bo se yon valè ewotik. Li kapab senp, dirèk, e ou kapab fè l plizyè fason, li depann de ou. E sitou ou kapab konsidere l kòm yon atou pou kapab fè chavire kè moun ki nan vi w la. Ou pa bezwen yon ekspè pou kapab byen anbrase yon fi oubyen yon gason kèlkonk. Il suffit ke ou livre w a sa w ap fè a. Ou libere tout emosyon e tout santiman ke ou genyen pou kapab byen eksplore sa. Premye tip de bo ou kapab fè, se sa n ap rele yon ti bo kou sezi. W ap parèt, w ap ba l yon ti bo sanzatann, san l pa t panse. E m p ap ba w manti, ti bo sa a pral monte eksitasyon l. E menm kote a, li pral kòmanse soufri paske l ap santi yon mank, li anvi w fè l plis pou li toujou. E se lè sa a l pral kouri dèyè w pou w ka vin ba l yon dezyèm. E sa k pral rann li pi enteresan an, se paske ou menm ou pa dwe sede, sa vle di ou pa dwe dakò pou fè yon dezyèm pou li. Dezyèm tip de bo ke w kapab fè pou patenè w la, se bo l pandan w ap mòde lèv li e fè l fè l mal lejèman. Lè w fè yon jan de bo konsa, se yon sòt de envitasyon ke w ba li pou l kapab vin pase yon moman damou ansanm avè w, ranpli avèk pasyon epi sansyalite. Sa ap fè l anvi w plis epi monte eksitasyon seksyèl li tou. Twazyèm tip de bo ke w kapab fè pou patenè w lan, se sa n ap rele yon ti bo pasyone. Ala bèl sa bèl pou w ap bo ansanm avèk patenè w lan, pou w ap fouye dwèt ou anba cheve l, karese cheve l, e karese vizaj li. Yon ti bo konsa ap fè l anvi w plis. E pa neglije eksplore tout lòt pati sansib li gen nan kò l pandan w ap souse kou l, karese ti zòrèy li avèk lèv ou. Yon ti bo konsa ap moute chalè sou kò l. E pa neglije fè l santi ke w anvi l plis nan fason ke w ap kole kò w sou li. E menm montre l ke w anvi ale pi lwen avè l, ou anvi fè lanmou avè l. Katriyèm tip de bo ke w kapab fè, se sa n ap rele yon ti bo sansyèl. Pou ti bo sansyèl sa a, ou kapab konbine tout tip de bo ke n sot wè deja yo, pou w kapab fè yo fè yon sèl. E pou w kòmanse, w ap kòmanse pa gade l nan zye avèk yon ti zye dou epi aprè kòmanse dirije zye w vè lèv li. Rapwoche w lantman vè li menm. Epi, enkline tèt ou pandan ke w ap kòmanse bo l, mete dwèt ou anba cheve l pou w ap karese cheve l. E ou kapab ogmante eksitasyon l tou pandan w ap ouvri bouch ou e souse ti lang li. E pa neglije karese tout lòt ti pati sansib ou konnen l gen nan kò l, tankou kou l, mete ti bouch ou bò kou l, nan zòrèy li, pou w kapab eksite l plis toujou. Senkyèm tip de beze ke w kapab fè, se sa n ap rele French kiss lan. Se lè w bo avèk lang ou. Jan de bo sa a lè w fè l se yon sòt denvitasyon ke w fè. Se yon fason pou w di l ke ou anvi fè sèks ansanm avè l. Mèsi ak ou menm ki te chwazi gade videyo sa a. Toujou sonje like, kòmante, epi pataje piblikasyon yo. Mèsi, n ap kwaze nan lòt videyo.